Bonjou, bonswa tout zanmi k ap koute nou, kèlkeswa kote ou ye, nou salye nou. Non pa mwen se Bazil Jean Renald, men anpil moun konnen sou non sa Coach Ti Wòch, Nara Kouranzino, depatman Grandans, peyi Dayiti. Aktyèlman la jodi an, nou pral pèmèt ke tout zanmi ki sou Dekouvri Anzeno kapab fè yon konesans avèk yon gwo gwo potorik gason, ebyen nan zòn e komin Anzeno twazyèm seksyon li a Pierre Joseph. Toutalè nou pral prezante nou, se yon plezi deja nou swete tout moun kèlkeswa kote ou ye, ou menm k ap koute nou, k ap gade nou, e nou pral pèmèt ke ou viv gwo sitwayen sa ki se mesye Jean Charlot, e se li menm ki pral gen plis detay, li pral pale w de li. Mesye Jean Charlot, bonswa, kòman ou ye? Enben, sa va. Mwen menm se Charlot Jean. Menm ke lòt ti non badan ki legal ak Ti Ben de Jérémie. M abite Fò Lilèt. De tout fason, fò a se li menm nou leve nou jwenn li, e sèl fò sa gen sinyati. Pandan m sot benyen, m twouve Ti Wòch avèk lòt. Ralph. Ralph. Avèk Ralph, li poze kesyon, m reponn li kesyon. Li akonpaye m, akonpaye yo tou. Y ap fè depi B jiska Z. Z. Ok. Charlot Jean, alias Digital Galaxy de Jérémie. De Jérémie, Baz Naval. Baz Naval Americano, aboni se aboni tunay. Li gen libète, egalite, fratènite de la Repiblik. Jan w wè n kòmanse gade l la la, se konsa. Depi w rive bò kote Charlot, kesyon strès la, tout sa se vole gagè. M fonn li kwè mantèg. Ya, egzakteman. Charlot, dènyèman nou te aprann ke ou te nan yon konkou, ou ta pral patisipe avèk Mawoka. E nou konnen ki se François, men ki gen ti non Mawoka. K ap manje tout jan moun. K ap manje tout jan moun. Men, kòman w te santi konkou sa, kòm konkou sa pa ta rive fèt, yo aple m ke konkou sa gen pou fèt. Ki mesaj w ap voye bay zanmi telespektatè nou yo k ap gade nou? K ap tande nou, k ap gade nou tou. Mwen menm, jan Mawoka pran bagay yo, e pa konsa m pran l. Paske m se yon lòm, yo konn Mawoka, yo konnen m tou. Men m se yon lòm ki gen, Mawoka gen dwa pa gen gran pitit ki fè nivo, ki rive nan nivo tou. Menm jan m nan, m gen gran pitit, m pa ka tounen jwif. 1, ni m pa ka tounen yon sinema. Afè 2, m pa ka tounen yon jwèt pou pèp la, afè 3. Si Mawoka vle fè yon bagay avè m, se pou l konsilte m byen. Mawoka pa ka fè tout bri kouri. M pral nan konkou avè w san m pa gen manchèt, san m pa gen wou, san m pa gen pikwa. Ou fè depi jiska Z pou kò m, ki dwa fè zafè w. Men se nòmal, si w vle fè yon bagay avèk mwen menm ki vle fè l avè w avèk tout sa k fèt yo fèt avèk konviksyon, santiman, konprann, volonte. Konprann, se konsa bagay yo fèt. Men si w pa gen volonte ou pa ka fè bagay la. Ou wè misye k pral mennen w la, se volonte l li genyen. Aktyèlman la nou pral di zanmi yo, nou pral pèmèt ke ou dekouvri, e nou konn tande ap pale de Fò Lilèt, e nan lakou Ansdeno, nou pral di w Fò Lilèt pozisyone nan twazyèm seksyon riral, riral komin Ansdeno, apleman Ilè a Pierre Joseph tout moun konnen, e Bouchi Lilèt. Sa vle di ke nou pral pèmèt ke nou viv tout sa ki raple de fò sa, toutalè aprè nou fin fè entèvyou sa avèk Charlot Jean ki se Baz Naval. Americano. Americano. Amoni se Amoni Tounay. Se libète, egalite, li gen fratèl, gen de la repiblik, gen da, Dayiti. Dayiti ladan. Ok. Charlot, nou konnen zòn nan se yon zòn ki renmen bay anpil lanbi. M panse ke pwochèn fwa, fò w rezève lanbi an pou nou wi. Non, e pa pwochèn non, dezyèm okazyon. Sa se yon premye okazyon. Sa se yon premye. Lè w ap vini, dezyèm okazyon w ap vini. Ok, ok. Nou pral pèmèt ke lè nou retounen ankò, ou pral viv ki kantite lanbi Charlot ap achte, lanbi kou oma nan zòn sa, men kòmsi se yon zòn ki pwodui fwi de mè, kèlkeswa ou menm tou, ou ta bezwen e fwi de mè sa yo w ap kapab kontakte mesye Charlot Jean. Aktyèlman la, nou pral pèmèt ke nou pral pran direksyon, nou prale sou Fò Lilèt la, nou pral pèmèt ke ou viv tout sa k ap pase de fò sa. Fò a se yon zile ki pozisyone l nan mitan yon lame, tout moun konnen se yon il, nou pral pèmèt ke ou viv e kote fò sa, kote gen te gen e boulèt pyès kanno te enstale, tout bagay sa yo, epi gon kay ki te pozisyone sou ti bout tè sa, Se blan fransè ki te fè l. Se blan fransè, jan Charlot di a, pase Charlot li menm li konn tout detay de fò sa. Wi, paske m leve m jwenn li, li gran pase m, men gen lòt moun gran pase m. Dakò. E m pou bay enfòmasyon l. Eben, mesye Charlot, se te yon plezi, nou remèsye w pou Pou akèy la, akèy. Pou akèy la, epi pou entèvyou sa ou te fasilite nou antanke yon atis nan zòn nan la. Nan zòn nan, tout moun konnen. Bon, on grenn limyè. On grenn limyè. On grenn limyè. Charlot, se te yon plezi. Aktyèlman la nou pral sou fò a, nou envite w zanmi koute, koute, gade tout sa nou pral gade yo, nou envite w. Èske m mèt toujou tann nou la, oumwen m mèt varye kò m oswa tann nou la pou n toujou fè ti dyalòg la? Pa gen pwoblèm Charlot, n ap tounen sou ou tousuit aprè ke nou fin fè entèvansyon an sou fò a. Mèsi Charlot. Pa gen pwoblèm.